Ou di nan zòn Glasi, sa k gen nan Glasi? Dalèn. Non, Dalèn pa ret nan Glasi non, Dalèn ret Deba. Li gen Dalèn, li gen Ketya. Ketya, m tande yo di l te Sendomeng. Ok. Sa yo medam sa yo konn ap mache avèk nèg yo. A ki nèg yo konn ap mache a? Nèg dèyè yo. Ki nèg dèyè? Nèg lanmò yo. Nèg kiyès? Nèg lanmò yo. A nèg lanmò yo? Ok. Dalèn nan menm nan, genlè l te avèk chèf la menm. Ok. Gen Ketya, gen Lovely. Ok. Lovely a moun ki kote li ye toujou? Moun Lawo. Ok. Non, moun Deba. Ok. Gen Ti Kòna. Ti Kòna, ok. Gen yon pakèt. Gen Lovda. Gen Marie-Ange. Gen Ketou. Gen Giovannica. Tout se avèk medam yo? Wi. Ok. Ok, kiyès ankò? Pa gen ankò. Men ou di nou ou prè pou mennen nou nan al jwenn, al pran nèg yo. M pa gen pwoblèm. Paske mwen menm, m renmen lè m moute bakòp pou m alèz. Paske Metromazo kraze. Non, non, kisa? Timoun mwen yo pa lekòl. Talè, ou vle, ou te di nou w ap mennen nou ale. Alo? Talè, cheri. Yo pa apèl non? Talè, talè, talè. Ou di nou w ap mennen nou ale, al jwenn, al pran nèg yo. Kibò w ap mennen nou al pran nèg yo? Gen yo kache larat. Gen yo kache nan jaden an. Nèg ki kache yo, kòman yo rele? M pa konn non yo. Paske yo kache avantyè papa m ta pral nan jaden, yo te kouri dèyè papa m. Kò di nou pou nou, w ap mennen nou al pran gang yo. Mèson l ap mennen nou tande. Mèson. Kiyès w ap mennen nou al pran Mèson? Dyaspora, Vag Lavi. Mwen menm m gen kran pou m fè tout sa m ap fè. Vag Lavi, dyaspora, dyaspora, Vag Lavi, Leo, Richcad, gon patnè ki rete Pon Batay la nan bouk la la, li toujou nan kache. Gade jan m gen non, kòman rele ankò? Bèf, wi bèf. Bèf nan bouk. Li kache la l nan mawon. Madanm ni la a tout pitit li. Ki madanm li ye? Nan bouk la. Madanm li nan bouk la? Wi, a tout pitit li. Nan ki zòn nan bouk la? Nan lakou madan Joli. M pa konn non madanm ni. Madanm ni gen 2 pitit pou li. Yo toujou rete la? Wi, yo toujou la. Ok. Gen, kòman? Valencia, gen Ti Claude. Nèg sa yo tou kayman. Yo fin kache tou kayman. Mwen m pa may. Yo kache tou kayman. Wi, m pa may. Ok, men e nan glasi menm. Sa k gen nan glasi? Ou di nou gen pakèt nèg. E la nan glasi a, e la nan glasi a. Wi, nan glasi a tou kayman. Non, ou te di nou gen pakèt medam yo, menm medam yo ka manch long, yo a manch long nan men yo. Yo pa gen manch long non, men gen lè yo soti kòmsi lè ale. Ban m de fanm ki gen manch kout. Ban m non de fanm. Love. Love. Ketya. Love Ketya, moun sa yo gen manch. Yo gen nan filme paske yo konn al chanbren. Genlè kay moun pa yo. Kote chanbren an? Nan bra! Genlè nan bra. Ou konn wè nèf met la nan men yo menm? M pa konn wè l non, men yo konn ap fè dyèlè avè l, yo konn ap bay moun presyon. Ok. Konkou jan m te di w patnè sa. Patnè sa ki te rale manch sou mwen 9 milimèt avantyè nan dlo a, li ban m presyon. Ou wè koukou la? Si koukou pa egzanp la, mwen ta la, mwen ta, mwen ta lage. Si w mennen nou anndan. Mwen ta lage. Kote w ap mennen nou an, ou konn anba anndan byen? M konn anndan bon e moun Tomazo m ye chèf la. Non men ou konn avèk nèg yo kanmenm? Non m pa konn a nèg. Mesye, si ti dam nan bay tout enfòmasyon sa avèk nèg polisye yo. Donk si l bay tout enfòmasyon sa avèk nèg polisye yo, li di l pa nan gang lan. Ou konprann li di avantyè nan voice la li di avantyè e li t ap pase anba bannann nan, anba raje a, ou konprann, nèg yo te kouri dèyè l, yo te kouri dèyè papa l. Donk sa vle di l pa nan gang lan la. Menm si l t ap bay manti, fò w ta mennen plis ankèt sou li. Menm si l t ap fè rizyèz la, ou pa ka tire l konsa. Mwen di konprann non, mwen m dakò pou bwa kale a wi. Men si l pale nan sans li pale a la, sèske li pale yon fason ou pa ka tiye l menm moman an. Sèske fò w al mennen ankèt pou konnen èske sa l di yo, èske se l ap retire tèt li, èske se l ap livre lòt moun yo. M pa konn si w konprann, te kapab gen sa. Men, si nou pa fè pyès ankèt, ti dam nan bay tout verite sa yo ke l sot bay, li ede lapolis. Li di men kibò nèg yo ye, men kibò nèg yo pa ye, pou yo te kapab jwenn nèg yo. Men m pa kwè yo te kapab arive tiye manzè. Jan m ap gade a la m wè yo tiye manzè atè a, yo asasinen manzè tou li menm. Ou pa konprann? Moun nan te gen dwa nan zòn nan, l konn tout sa k ap pase nan zòn nan. Piske l gen dwa grandi avè yo. Men li te gen dwa pa t ladann. M p ap plede pou manzè non. Ou konprann? Manzè te gen dwa ap kouche ak kèk gang, manzè te gen dwa ap bay kèk gang kèk lage. Li gen dwa pa vle di sa. Men jan l pale a la, li bay anpil enfòmasyon. Pou zavwa ke pil enfòmasyon manzè bay yo, yon vrè polisye, m p ap ba w manti, ou ta sipoze kite manzè nan depo. Ou konprann? Pou lè w pral mennen ankèt, ou met manzè nan bouda machin nan. Lè w pral fè entèvansyon, ou met manzè nan bouda machin nan, pou w kapab al fè manzè ba w tout kote nèg yo ye yo. Donk lè w annik pran l, ou touye l konsa la, sa vle di ke ou ta vle moutre m kòmsi ke e kèlke polisye ki zanmi bandi, ki zanmi lanmò 100 jou, epi w bay e verite yo, epi paske w bay verite a, epi menm polisye sa tiye w, paske l te gen dwa nan gang avèk menm gang yo. E sa k rive manzè la li menm? Ou konprann? Tankou manzè bay verite a, gen dwa gen nan polisye yo ki se zanmi bandi, ou konprann? Piske manzè bay verite a epi yo chwazi tiye l. Ou di nan zòn glas. Bonjou fanatik madam Rachel yo, fanatik mwen yo ki toupatou kote nou ye, map salye nou jodi a. Ebyen jodi a la videyo a se sa nou wè a, son bèl jèn fi. Ebyen li menm li panse lap fon byen. Al rakonte polis yo, bay yo enfòmasyon sou bandi. Mezanmi nou pa mande m pawòl. Si nou wè bagay sa, nou konn YouTube pa vle l, se sak fè m pa ka montre nou li. M pa gen lòt kote tou m ka voye l ba nou. Men li pa bèl tou pou nou wè, etandone nou menm ki yon moun, ki yon kretyen vivan, ki gen fanmi, ki gen nyès, ki gen pitit, ki genyen ti nyès ou ti fanmi w an Ayiti, se Ayisyen nou ye, nou tout sansib pou nan Ayisyen parèy nou. Pou nou wè jan yo masakre pitit sa. Bagay la li pa bèl, li pa bèl nan figi moun. Mezanmi m pa konn sa Ayisyen genyen. Ayisyen, m konnen Ayisyen. Se yon nasyon ki pa t janm gen kè di konsa. M pa ka di w kisa k ap pase peyi a. Gon seri de bagay ou wè mesye sa yo ap fè, li pa, se pa bagay pou ta di w sa Ayiti yo pran ni m pa konnen. Se pa lekòl Ayiti y ap montre yo li. Se moun yo vin tounen yon dyab pou yo manje tout Ayisyen parèy nou. Antouka mezanmi bagay yo grav. M ap kite 2 voice pou nou, pou nou tande kote l ap esplike polis yo non nèg yo, men ki kote yo ye, men ki zòn yo ye, l ap ba yo enfòmasyon. On moun konsa, nou menm ki pral tande voice la, n ap bay ide pa nou. Se on moun pou lapolis ta kenbe, pou l di bon, kòm etan done w konn zòn yo pase m, chita dèyè machin nan, epi aprè sa, w a lonje ti dwèt ou, w a moutre m lontan se konsa l te ye. Lè pou yo te kenbe yon vòlè Pòtoprens, yon gang, yon moun k ap bay pwoblèm. Moun ki vin moutre w la, se premye moun ou ta arete a wi. Li nan machin nan, ou pa janm wè non. Se lè yo voye w anndan machin nan, ou jwenn avè l. Li salye w an gran jan, li di w jan w wè m la a, e konsa w la a tou. Ou konprann nou la pou menm koz, ann ale. E konsa l ye, ou pa ka kouri desann, ou pa ka joure, ou pa ka goumen avè l anndan an. Nou te nan menm wout. E menm wout la pou nou fè. Antouka, pawòl yo long mezanmi, n a gade yo pou kont nou. Mèsi bokou fanatik mwen yo, tout sa m jwenn m ap pote l ba nou. Babay.